Sèvis Sitwayènte ak Imigrasyon Lèzetazini anonse ke yo fè yon chanjman enpòtan nan lajan frè imigrasyon yo k ap antre an vigè. Ajisteman sa yo ki soti nan HR 1 rekonsilyasyon bill la kapab afekte plizyè milye aplikan atravè peyi a. Repòtaj Jean Robert Philippe. Depi madi 22 jiyè 2025 lan, moun k ap ranpli diferan fòm sèvis imigrasyon pou yon demann kèlkonk, swa yo peye yon nouvo frè oubyen yon ogmantasyon frè pou demann lan. Sèvis Imigrasyon avèk Natiralizasyon Ameriken souliye frè sa yo pa kapab fè eksepsyon, donk yo pa kapab evite. Sa vle di ke kèlkeswa moun nan, li dwe peye frè sa a san okenn eksepsyon e yo gen pou objektif sipòte operasyon ajans lan e yon pati nan lajan sa a pral alimante Fon Jeneral Trezò a. Ann gade ansanm kèk nan chanjman ki pi remakab yo. Moun k ap aplike pou azil yo, donk k ap ranpli fòm I-589 pou fè demann azil la pou la premyè fwa pou yo kapab rete nan peyi a, ebyen pou kounyela a y ap peye 100 dola, plis yon frè anyèl 100 dola pou demann azil la toujou chak ane ke demann sa a li devan otorite sèvis imigrasyon yo. E sèvis imigrasyon ap enfòme aplikan dirèkteman dat li dwe peye frè a. Pèmi travay pou moun ki fè demann azil avèk tps ebyen y ap peye yon nouvo frè pou fòm I-765 lan ebyen kounye a l ap koute 550 dola pou la premyè fwa e 275 dola pou renouvèlman oubyen ekstansyon. Genyen yon eksepsyon espesifik pou moun ke otorite yo ta reyadmèt sou kondisyon nan peyi a. Estati espesyal pou imigran jivenil yo, ebyen kategori sa a li menm l ap ranpli fòm I-360 e fòm sa a l ap koute 250 dola ki se yon nouvo frè. Pri maksimòm pou enskri pou estati pwoteksyon tanporè, ebyen aplikan sa a l ap ranpli fòm I-821 ebyen l ap koute 500 dola konpare a 50 dola ke ansyen aplikan yo te konn peye. Li enpòtan pou aplikan yo konnen ke pri sa yo, yo adisyonèl avèk lòt frè ke sèvis imigrasyon deja fè aplikan yo peye. Kontrèman avèk ansyen frè yo, nouvo frè yo pa kapab fè eksepsyon oubyen ankò yo pa kapab diminye, donk tout moun alawonnbadè, kèlkeswa moun ou ye a, ebyen w ap peye frè sa yo san okenn eksepsyon. Sèvis imigrasyon fè konnen tou y ap rejte tout fòm ki ranpli 21 out oubyen aprè e ki pa reflete nouvo frè ke yo fè peye a. Donk li enpòtan pou tout aplikan y ale nan sistèm nan epi telechaje nouvo fòm nan pou yo kapab pa fè erè. Depatman Sekirite Enteryè Etazini an mandate pou l ajiste frè yo chak ane pou reflete enflasyon, yon siyal ki montre frè sèvis imigrasyon ap kontinye ogmante de tanzantan. Mwen se Jean Robert Philippe depi Eta Maryland.